Bon, mèsi Ralph. E mèkredi 12 me nan maten, e ou konnen batay se estrateji li ye. Kòmsi nan atravè ke ekip enfòmasyon pa nou, nou gen pou ki ba nou enfòmasyon nan Jenèf an Fanmi e Alye, nou konnen ke nèg yo te gen pou yo atake Matyas anndan Boston, pandansetan yo t ap atake Sonsonn nan baz krache dife an menm tan. E m te sou Bèlè, kote ke mwen menm, kòm kòdonatè, prezidan, figi anblematik Jenèf, m t al mete Sonsonn okouran de sa ki pral pase. Sepandan mwen Bèlè etan, kòmsi, e kòmsi lanati ap mete m an valè devan rès nèg Jenèf yo, pou yo kwè nan mwen kòm yon nèg ki se lidè yo, k ap mennen mouvman sa avèk yo, ki pa plase pou ba yo manti. Pandan ke mwen avèk Sonsonn sou Bèlè, se konsa ke Ti Gabriyèl nan Site Solèy atake e pwojè Douya nan bwa e pwojè Douya nan Site Solèy. Li atake Tayson ki se youn nan alye Jenèf yo. Mentenan kounye a otomatikman sa rive e nou kouri ale sur les lieux pou nou asire nou ke nou pwoteje kote ki sanse revyen nou de dwa, kòmsi lè m di revyen nou de dwa se nan zòn sa yo se timoun zòn nan, moun ki gen kay, ki gen biznis, ki pa vle wè moun k ap vin vòlè, fè kadejak, fè kidnaping, k ap pwoteje zòn yo. Kounye a, nou kouri an ranfò avèk Tayson. Lè mwen rive nan pwojè Douya, e ke nan pati ki, nan pati pa Tayson nan, m wè moun yo gen yon videyo k ap sikile kote ke nèg yo gen yon videyo yo fè, yo di men kote m kouri kite telefòn mwen, patati patata. Mwen pran telefòn mwen, mwen rele Ti Gabriyèl, mwen di Ti Gabriyèl, mwen sou sòl la. De dezòd sa w konnen toutotan m vivan w pa ka fè l. Men granmoun sou ou, m sou sòl la, e si w pa repliye m ap ba w bwa. Se te konsa. Misye di m a, towo gondo la pa mwen, e aksyon la e pa mwen. Ti Gabriyèl, moun ki pral tande emisyon sa a demanti m. E ke mwen rele l nan telefòn, e ke lè m di l sa, li di m towo gondo la pa mwen, aksyon la e pa mwen, e mwen m pa konn nan bagay sa. Li di m kote w ye la? M di men m sou lari a anba ponp lan nan pwojè Douya, anlè kay Tayson nan. Li di m enben oke. M poze. Mentenan nou vin tande yon kantite bal anndan nan Boston kot Matyas ap dirije toujou. Mentenan lè Matyas ki te ansanm avè m, Iska, nou tout te ansanm, lè nou fè kontak avèk zanmi nou ki sou teren an, misye di nou se nèg yo ki atake anndan yon kote nan Site Solèy, nan Boston, ki rele nan Kanibal. Mentenan, nou menm avèk tout lòt alye ki te kouri pote ranfò, nou rann nou ankò nan kote ke nèg yo atake a. Lè nou rive Ralph, an bon granmoun, nou fè nèg yo repliye, an bon granmoun, nou fè nèg yo jwe pye yo. E lè m di jwe pye yo, mwen menm m pa janm kache, kontrèman avèk nèg k ap vin bay manti, e pa Bib, e pa chan desperans m t ap fè yo jwe pye yo. Mwen fè yo jwe pye yo. Lè nèg yo fin jwe pye yo kounye an, e ke mwen di nèg ki t avè m yo, mesye, ann pran abri, ann chache yon kote, paske mande tout moun ki konnen m, mande tout moun ki konnen m, nèg k ap tande emisyon sa y a demanti m. Lè m ap goumen, m toujou ap voye je sou lòt ti mesye k avè m yo. M toujou ap kouri, pa pwogrese, n avanse twòp, fè bak, chache abri. M toujou ap goumen e m ap pale, m ap met konesans mwen, oke, tout sa m konnen m ap mete l o sèvis de ti mesye sa yo ki jèn, ki fou, ki toujou sòti pou yo pote boure. Lè n fin fè nèg yo jwe pye yo epi m di mesye ann chache yon abri, ann fè silans, ann ret nan raje a la pou nèg yo panse nou ale, pandan ke y ap tounen kounye a pou n ka tou pran yo. Vwala ke gen youn nan nèg ki t avè m yo ki leve, yon ti jèn, yon timoun, li leve, epi l ap, li pran zam li, li leve anlè, l ap joure nèg yo. Bann vòlè, men nou la, si n gen grenn nan bouda nou, aba n kouri, men nou la, men nou la, vini. Pandan misye ap joure nèg yo, mwen menm mwen soti dèyè abri kote m te ye a, epi mwen di misye, yow, sa k pase w la menn? Sa k pase w la? M di misye konnen m pa goumen konsa, mande tout nèg ki konnen m pa konn goumen konsa menn. Chache yon abri w kache menn. M di w kanpe fal ou konsa, si w pa gen yon abri, si nèg yo tire w pran yon bal. Pandan m ap di, si nèg yo tire, ou pran yon bal la, m tande sitwayen an di m pran yon bal moute, m pran yon bal sesi, m pran yon bal se lòt bò. Pandan m ap di, ti jèn nan, si nèg yo tire w pran yon bal la, m tande yon bagay fè pòf. Nèg yo, nèg nou te fin chase yo, gon grenn ki kouri, paske jan m konn si l ban m bal. Nèg ki tire m nan e pa pou tou. M pa pran bal nan fas a fas, nan kò a kò avèk nèg. Pa okipe nèg k ap vin fè djòlè ki di yo bay Babekyou bal. Nan sans m di pa okipe nèg k ap fè djòlè, e pa pou tou nèg la te wè m nan yon pwen A, li menm li nan yon pwen B, epi l tire l pran m. Nèg la jis pran yon bal, oke, li konnen nou nan pozisyon an, ti jèn nan vin fè m pale, l tande vwa nou k ap pale, li pran yon bal, bal la frape nan yon mi m epi m tande pòf. Menm kote a m di nèg yo, chet mesye, konsa, m pran bal. Lè m manyen anba zesèl mwen, paske m pran bal lan, Ou wè nan mitan de tete w yo, nan sa n ta rele nan plexus ou. Nan mitan de tete w yo, foto sa Ralph, petèt ou pa vle pataje yo, men m te voye yo ba ou kote m pran bal la. Non, nou pa pataje imaj sa yo. Ok. M pran bal la nan mitan de plexus mwen yo, epi bal la sòti anba zesèl goch mwen, bò tete goch mwen. Ok? Epi mwen kote a m di, m di chet mesye m pran bal. E mwen k di nèg yo m pran bal. Lè yo di m se jeneral, m di wi m pran bal. Epi m kote a sa m kite nan men m lan, m lonje l ba yon nèg. Epi m di mennen m bay, e m ap tou pwofite avan m kontinye a istwa pou m remèsye jenèf an fanmi e alye. Manyen youn, manyen tout, ki pwouve m yon fwa ke m fè pati de yon estrikti ki konn valè m, ki konn enpòtans mwen, ki konn sa m vo. Jenèf an fanmi alye mete m an valè. Menm kote m touche a, mwen di konsa ke mennen m bay Iska. Epi lè m parèt devan Iska, e ke kounye a m di m pran bal wi, li di m kòman ou pran bal la? M di wi, m di m pran bal. Epi m leve men m, epi gade swa mwen, li di m chet, ou pran bal menn. Men, kounye a, kote bal la antre a, m pa menm wè l. Kòmsi lè m di kote bal la antre a, m manyen anba zesèl mwen. Kot bal la sòti a, anba zesèl goch mwen. Men kot bal la antre nan plexus mwen, m pa menm wè l, mwen konsi se la m pran bal la. Kounye a, e lè sa Iska voye je l gade l, Iska gentan wè m pa grav. Epi, Iska di m oke. E li rale yon mayo, li chire l, li mare m pou m pa bay san. Epi, Iska di m konsa, moute moto a, m te gen yon wouj nwa sou mwen. E lè m rele Ti Gabriyèl nan telefòn, m di w premyè fwa m rele l la, m di l m te gen yon djogè wouj sou mwen, m te gen yon woudi, yon woudi nwa yo sou mwen, m di misye, men ki rad ki sou mwen. M te gen yon Air Force One blan nan pye m. Paske lè nou sòti n al goumen, nou goumen, m di si m mouri, nèg ki touye m nan, nèg ki touye m nan sipoze ka pran rad m te met sou mwen an pou l abiye avè l. E konsa m goumen. Depi wè m al goumen, m met bagay sou mwen, tankou e nan pwogram mwen ta pral. Mentenan, kounye an, e ke lè m moute moto a, m prale, Iska di m chita sou moto a byen pwòp, e ke pou m pa menm rann nou kont si w pran bal. Men w konnen pawòl tèlman pale, menm nan mitan sòlda w. Kounye a Iska di m pa kite moun konn si w pran bal pou sòlda w pa dekouraje, epi m vini. Mentenan, jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. E atravè frè m, parenn mwen, Iska, e li kouri pran telefòn li, li kout fil fèt byen rapid. Epi, mwen jwenn swen. N ap evite antre nan yon seri de detay kanmenm. Non, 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 gen detay. Ras, nou granmoun anpil. Nou granmoun anpil. Ou konn kominikasyon se yon gwo zam, lè n ap pale, nou konn tout sa pou nou. Yeah, yes. E Iska rapid fè tout sa l te gen pou l fè yo, e ke rapid mwen jwenn swen. Mwen jwenn swen, lè m fin jwenn swen, bon, kounye a m vin stab. Lè m vin stab kounye a, e lè sa w t ap rele m, ou pa t ka jwenn mwen. Lè m vin stab, e mwen k retounen w apèl la, m di w Ralph, pa enkyete w non, e ke mwen anfòm, mwen touche efektivman, men m sot bwè bouyon la, m sot manje, e lè sa m tande m te pran 2 bal, m pran bal nan zòrèy, m pran bal nan kou, m pran bal nan pye, bal mwen pran an moute, Manino mennen m e Latibonit al pran swen, e kote m ap pale la, e gon nèg ki rele Theriel Thelus. Gon nonm ki rele, paske m ap site non nèg ki kòmsi seri de moun mwen ap swiv sou rezo sosyo. Gon nonm ki rele Theriel Thelus ki di m kon, yeah, Theriel Thelus di li ban mwen, Theriel Thelus di li ban mwen 3 jou pou m tounen Dèlma 6. Sinon, dezyèm chèf nan do m nan ap fè tiye m pou l pran plas la. Bon, si m grav deja, l pa menm bezwen fè tiye m. Ou met ou pran plas mwen pou kisa? Paske anba nan Dèlma, nou pa fè game kòmsi lajan, kote ke gen seri de vye zak malonèt nou pa konn fè yo. Nou jis, nou gen zòn nou, nou gen blòk nou, nou di zòn sa yo pa gen bandi ki rele tèt yo politisyen, pa gen gang ki gen kostim sou yo, ki rele tèt yo politisyen, ki pral vin itilize zòn nou yo pou yo fè kraze brize. Lefè ke nou pa antre nan lojik nèg sa yo, nèg sa yo pa renmen nou, nèg sa yo detwi nou, yo fè nou pase pou bandi, yo fè nou pase pou gang. Mentenan m fin jwenn swen e ke mwen rete pezibleman, ou wè m t ap pran swen, jan m sot di w lan, m pran bal la nan mèkredi 12, nan vandredi, nèg yo fè yon atak sou lakay mwen ba Dèlma. Nèg yo antre Dèlma 2, yon kote ki rele Soulang. Nèg yo antre Dèlma 2, nèg Bèlè. Nèg yo antre Dèlma 2, yo met dife kay moun yo Dèlma 2. Yo pran nenpòt 9 moun, yo moute sou Bèlè, yo bat yo, genyen yo tiye, fanmi moun sa yo pa janm jwenn kò yo anojou. Sèl sa m ka di yon moun, Bib lan di, lè yo mande, lè gen youn nan disip yo te mande Jezi, kilè w ap vini? Jezi di disip la, m ap vini tankou yon tankou yon vòlè. Antouka, moun ki ban m tap yo, pare nou pou tap la paske m ap remèt nou tap la. Se konsa, e mwen pran bal la, se konsa mwen jwenn swen, se konsa istwa lan ye, li pa gen okenn bagay m te pran bal moute. Paske Ralph, pou m ba w bal moute, pou m di m ba w bal moute, e kòmsi m konnen Ralph la, m pral touye Ralph. Ralph ap fè emisyon an. Epi m di bon, Ralph pa pran nan bal, m ap moute bal sa, lè Ralph tèl kote. Lè yo pa t konn kote m te ye pou yo, kòman w ta pral fè ban m bal moute? Sa k fè, kounye a, mwen menm, si m te yon enbesil, m pa t chache swen doktè, M pa t chache pran swen m, m ta pral di e bal moute m pran, paske m pa janm konn sa egziste moun pa pran nan bal. Okontrè, m ap tou pwofite di nèg ki pè m yo, bann lach. Nou toujou ta, nou, e pè nou pè m. Nou konnen m p ap jwe avè nou tou. Nou pè m, nou toujou ap vin pran pòz kòmsi m pa t pran nan bal, m djab m pa pran nan bal. Manti m pa okenn djab, m pa pran nan bal. Sèl sa m konnen, nou pran pòz vyolan nou, mwen 4 fwa pi vyolan pase nou. Nou pran pòz mechan nou, mwen 4 fwa pi mechan pase nou. E ekri sa mwen di an. Moun poko janm pase piman nan je m, mwen m pa pase piman nan tout je w ni nan tout fant dèyè w. Ou pase piman nan je m, atann nou, m pral pase piman nan tout fant je nou, nan tout fant dèyè nou, epi ret tann pou repons ke m pral ba nou an. E Jimmy, e mwen menm, alò, tout lè m tande ke w Latibonit, bon, e gon lè m nan telefòn avè w, m kwè nou te nan apèl videyo, epi m tande ou Latibonit la, w ap rann san, w ap vomi san, e yo konfime lanmò w plizyè fwa, men ki efè sa fè sou ou lè w ap gade rezo sosyal yo, w ap gade, men èske moun sa yo, sa k pase? Èske se de moun ki pa renmen w, de moun ki ta renmen w mouri, oubyen èske se, jan n te di l toutalè a, se de moun ki ap fè kòb sou YouTube, se pou kòb YouTube la moun ap fè sa? Ralph, moun sa yo soufri yon maladi ke m te toujou konn ap pale ki rele barbecue cirrhose. Maladi sa rele barbecue cirrhose, si w pa site non m ou p ap fè kòb, si w pa site non m ou p ap manje. Men, m ap pwofite di moun sa yo nou engra anpil, nou mechan anpil. Paske nou pa ka bezwen koupe dwèt k ap ba nou manje a. Nou engra anpil, nou mechan anpil. Hey, rete la, rete la. Ann ale Jimmy, ann kontinye. Yeah, nou pa ka, nou pa ka swete lanmò m. Sa vle di moun sa yo gen, men pwoblèm, men pwoblèm. M di w sa, pi gwo pwa m ap pot sou do m, li rele Jovenel Moïse. Yes. N ap antre nan politik dirèkteman.